Bonswa, bonswa tout fanatik yo. So, m ap salye nou. Jodi an, m pran ti tan sa pou m fè ti videyo sa pou nou. E se jis pou nou kontinye ankouraje m avèk travay ke m ap fè a. Dakò? E m ap kòmanse remèsye anpil fan ki toujou pataje videyo yo, ki toujou sipòte nou, ki abòne avèk chanèl la, ki fè zanmi yo abòne tou. So, se konsa mouvman ye pou ke nou menm nou rive kote ke nou vle rive a. Dakò? E byen ke gen anpil moun tou ki gen volonte ki ta vle abòne ansanm avèk chanèl la, ki ta vle ban nou sipò yo, bon, petèt yo ka gen ti difikilte. Men jodi an, mwen deside fè yon ti videyo kòmsi pou kèlke moun ki gen ti difikilte pou yo abòne ansanm avèk chanèl YouTube lan, kòman pou abòne, kòman pou j'aime, ok? Paske pa bliye, pafwa gen moun ki al eseye j'aime videyo a, poutan gen de tip de j'aime, gen youn pozitif, gen youn negatif, dakò? Sa vle di ke nou pral fè yon ti videyo la pou nou montre ou menm kòman ou kapab sipòte nou, pou nou rive pi lwen, pou nou pa dekouraje avèk travay la ke n ap fè a. Paske nou konnen fanatik yo, se nou menm ki kapab fè nou rive ak kote ke nou dwe rive a, ki ka fè nou abouti avèk rèv nou. Ok, nou pral fè ti videyo sa pou nou. Ok, ok, men kòman ou kapab sipòte nou. W ap moute sou aplikasyon YouTube ou. Ok. Lè w klike la, epi tou, w ap chwazi videyo a, ki se videyo pa m lan. Ou klike sou li, pa egzanp, m pran yon videyo Lucky Dube, se yon egzanp m ap bay. Dakò? Epi tou, lè w fin klike la, konsa, w ale, w ale, ou desann. Ok, ou desann la. Ok, w ale la konsa. Dakò? La pou j'aime videyo a. Ou klike la konsa. La se negatif. Ok, se negatif li ye, ou pa dwe klike sa. Ok, si w bezwen pataje videyo a sou Facebook, sou Twitter, sou Instagram, sou WhatsApp, lòt zanmi, w ap klike sou sa ki make compartir. Si telefòn ou an franse, l ap make partager. Ok? Suscribir se nan pati wouj lan. Depi w poko abòne, l ap an wouj. W ap abòne, w ap klike sou li. Dakò? W ap klike sou li. Lè sa l vin ba w yon koulè gri. Ok? Yon fwa ke l ba w yon koulè gri, w ap klike sou ti klòch lan. Lè sa ti klòch lan li menm, li vin parèt, li gen de ti bagay sou kote l. Sa vle di, depi ke m lage videyo a, w ap tou jwenn li, y ap di w ke mwen lage yon videyo. Dakò zanmi m yo? Se konsa, pa neglije fè sa e pou ankouraje nou. Ok, mèsi, se te Claudy Polydor. Dakò?